ap rele konsa? Oh. Sa w bezwen? M bezwen w depi lontan, depi lontan m ap chache w. M gen afè avè w w ap chache m nan. Mwen bezwen pou sèvi m, si se pa sa w ap mouri si w pa vle malè rive. Yon bèl ti bòdè tankou m, pou m al nan sèvi ak djab. Sa m pa bezwen konn anyen, bezwen m bezwen pou sèvi m. Non, m pa ka sèvi avè w. Ha ha ha, m ap gen w kanmenm. Ha ha ha, m ap gen w kanmenm. Oh, ou nan dèyè m toujou? Tout tan w pa sèvi m m p ap ba w vag. Ki bò m ta prale la menm? Sa k pase? Mwen poze wi. Yo, sa w te fè pou bagay la te di w pou kote a? Yo, te di w fò w nan tè a menm. Mwen resi jwenn vòlè a k ap keyi kakawo yo. Sa w fè misye? Yo, misye malmennen m anpil wi. Ah monchè, ou pa konn kontan menm non, nèg on lach ou ye wi. Misye fò wi menn. On lach kòman nèg la fò? Kote nèg ou pa t ka demare la? Oh, men misye ap bloke kout mwen m ap bay. Ah monchè, on lach ou ye. E sa k pase nèg? Pandan ke nou manman kote a. E aprè dat m kanpe la, m poko janm jwenn yon blòdè pou vin tcheke m non, m ap kanpe la toujou. E sa w gen ap koupe la konsa menm? Ou pa vin esplike w la men. Esplike m. Men pandan m sot nan tè a anlè a nèg. Nan ki tè a ki moun? Monchè m pa konnen menn. M pa konnen pandan m sot nan tè a anlè a m pa konn si tè a gen mèt. Kounya m antre anndan l. Kounya pandan m ap keyi de kakawo nèg, m jwenn yon nèg, misye vin bare nèg. E sa m te ka fè misye? Ou pa t gen tè wè nan tè a moun yo menn. Ah monchè ou konnen nèg razè menn. Ay nan tè a moun yo ankò non. Men mwen m pap ka rete non nèg, men demele w. Ah ya men mwen m pap ka rete tou non nèg, sere may pa nou sere la. Ya m lage. Adorable Pè Selès, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w. Ebyen, sèvitè w la pral pran lari a, li pral bay pawòl la. Ebyen, ou va blende nou anwo, ou va blende nou anba, blende nou sou kote, blende nou nan mitan. Alelouya. Pou anyen pa janm rive nou. Nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w. Nou pral dèyè nanm pou yo sove. M konnen w ap kontan anlè a wi. W ap kontan. W ap fete. Amèn alelouya. Glwa a Jezi. Mèsi Seyè. Seyè m konte sou ou. Amèn. Dieu Tout-Puissant, comment te concilier tout l'univers créé par ton pouvoir et sans retour. La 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 la, oui. La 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 la. Ya la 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 la. Ya la la la. Mezanmi, frè e sè, kote nou nan zòn nan, maten an ou apremidi a, nou vin ban nou pawòl la. Jan sa ye fòk nou prann pou. Se pa dat m ap preche la, m pa janm jwenn yon moun nan zòn sa. Hein? Jezi ap vini, asèpte Jezi. L ap bon pou ou, l ap bon pou fanmiy ou, l ap bon pou tout moun lakay ou. Adore le Seyè Jezi. Se pa sa? Glwa a Jezi. Jezi ap vini. Prepare nou. Pa gon moun nan katye a, pa m pa jwenn yon moun menm. Kote moun yo? Hey! Èske pa gen moun nan zòn nan? Jezi ap vini, Jezi renmen nou. Alelouya! Glwa a Jezi. Yo nèg, sa k pase nèg? Èske sa w te di m nan, èske reyalite? Wi monchè, bon pandan misye fin lage m atè, epi m ap bat pou m kanpe, epi m tande yon vwa k ap, tankou fè vwa a kouwone m nèt wi. Epi lè m fouti al bat pou m kanpe, m wè tout eklè. Kout eklè ou di m la? Wi, apre m wè yon bagay vant la gwo menn. Jezi te pran fado, li te dèt peche wi. Jezi renmen nou frè e sè. Yo! Oh. Sa k gen la, baz? Mon frè, sa k pase menm? Ah, sa di, chak jou on pwen mwen. On pwen ou gen. Chak madi, pase nan katye a fè on dal bri, pa ka, moun pa ka. Ah, bay pwoblèm wi, nèg. Èske ou fè, nèg? Ou parèt la chak jedi, vin nan katye a fè on pakèt bri, nèg. Yo, ou bay pwoblèm wi, nèg. Oh. Ak yon pastè w ap pale fò konsa? Pastè Ti Franswa wi, ou pa respekte pastè a. Si pastè a ap mache bay nouvèl la, ou te dwe gade, asèpte, paske Jezi pa lwen tounen. Wi, m konn sa, wi. M konn sa, monchè. M konnen Jezi pa lwen tounen. M konn sa. Fò w prepare w. Ou pa konn, gade, ou konn konbyen tan ou fè sou latè, men ou pa konn konbyen tan ki rete. Se yon manman fyèl w ka pete. Wè, depi w pa asèpte Jezi, Jezi, nèg anlè a. M asèpte lontan. Wè mwen m ka wè l, men ou pa ka wè l. Sa fè w ka wè l? M fè volonte wè l, se sa fè m ka wè l. Ah, gade wè. Ban m ba w rezon sa fè m wè w ka konvèti. Imajine w, jan plezi mond lan ye la kounye a. Sa vle di wè, wè se klè, wè nan kè. Gen twòp plezi nan mond lan pou w ka konvèti kounye a, monchè. E lè w anndan, epi ou pa wè jan m chèlbè nan Jezi? Gade, ok, gade. Ou pa wè vès an? Ou wè vès ki sou mwen an? Li friz. Gade. Se on friz, gade, se on, kite m pale ak ou. Ok, mwen pale. Se on vès, gade, li sot lòt bò, tou friz. Oh. Èske ou pa ta renmen yon vès konsa tou? Men gade, an palan de sa tou, ou al chalè? Chalè. Fò gwo chalè, jodi a wi, nèg. Non, bon, on gwo vès konsa, nèg. Pa vès sa, frè. Bon, m friz. Ou friz? Si vès sa pa t friz, m pa t, oh, ak chalè sa m ta. Wi. Gade, m byen di w, menn. Ay di w, kisa w jwenn nan Kris la ki fè w ap preche pou li chak tan konsa? Oh. Bon, m te malad, li geri m. Hein? Gen kouri. Gade, menm lè m pa ka kouri, m pa konn se on motè Letènèl dèzame mete anndan m, m tèlman kouri pase avyon. A wè l fè pou mwen. Ok, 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 ok. M pa t ka manje, m manje. On nèg konsa pou w pa ta loure l. Fò m ta engra. M ap konvèti, m ap konvèti, wè. M ap konvèti. Jodi a 12 mwen, m ap konvèti li 20. Li 20. E m ap mache nan legliz kote w legliz la, e m ap fè w konvèti. Si m ba w, m ap ba w yon pasaj nan Bib la. Ou kwè nan tèt ou. Si w tande vèsè ki di, car Dieu a tant aimé le monde, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Unique. Moun tande sa vre. Afin que quiconque croit en lui, mais qui est à la vie éternelle. Ou wè pasaj sa? A chak fwa w pral dòmi, li vèsè a. Nan ki bagay m ap jwenn li? Kiyès ki ekri? Oh, kòman kiyès ki ekri? Se yon vèsè m ba w, chache nan Efezyen, Sòm. W ap chache, ou pa ka pa jwenn vèsè sa. Frè m, m ale. Kenbe sa nan tèt ou. M ap konvèti, m ap konvèti. M ta swete sa. Wi. Ok. Ok. E kisa bagay sa di w la menm? Kisa li di? Li di yo pou m sèvi ak li menm. Ki sèvi? Pou m ka travay avè l menm. Kisa?